Feyton sa a ou pral gade la a, se istwa yon jèn ki fèt nan yon fanmiy kretyen, men paran yo te gen mwayen pou yo viv yon bon vi, paske yo te travay anpil e Dye te beni yo. Men yo te gen yon sèl pitit gason. Donk, e se pitit gason sa ke nou pral wè kòman lavi l fini nan feyton sa. Ebyen, paran sa yo yo menm yon bon jou, lanmò te pase men li pran yo. Men piske yo te gentan travay kite oubyen pou pitit lan, Donk sa pa t pwoblèm pou ke pitit la te rete ap byen viv aprè lanmò yo. Donk aprè lanmò a, pitit la kontinye ap byen viv. 3 mwa aprè lanmò papa l a manman l, ebyen misye te santi li pa ka rete pou kont li ankò paske paran yo te manke l. Donk, piske li te yon sèvitè de Dye, ebyen, li te al kote Bondye pou Bondye te ba l yon fi pou l kapab marye. E ki di ki fèt, se konsa Bondye te ba l yon fi, e fi sa a rele Estè. Donk, se li ke Dye te ba l pou l kapab fè wout la avè l. Ebyen, de moun sa yo te arive marye e yo ap viv nan kay. Donk, pandan moun sa ap byen viv, y ap vire, 5 mwa aprè maryaj yo, ebyen, yon gwo gwo eprèv astwòs te vin tonbe sou mesyedam sa yo. E sa te vrèman di pou yo. Donk, yo te vrèman pafwa santi yo dekouraje, sitou pou mesye a. Ebyen, se la ke istwa sa li menm li pral kòmanse. Donk, nou envite w gade istwa sa avè nou. Jan lè oparavan mesye, bagay yo te liks pou mwen. Men kounye a, bagay yo sitèlman di. Chak jou ou leve w ap panse a lavi, a lavi. Jiskilè Bondye ap di yon mo nan bagay sa? Cheri, Oh, cheri. Sa w gen w ap panse konsa menm jan m tande w ap pale sa w gen? Ou konnen cheri, w ap panse a lavi pou nou pa yon bebe. Chak jou ou leve w ap panse, w ap panse. De bagay yo sitèlman makaron pou mwen. Sa ban m anpil pwoblèm wi. Men cheri, lè w se sèvitè de Dye, ou pa sipoze ap panse, ou sipoze ale kote Bondye, e pou sa li di lè nou nan moman eprèv yo, nou sipoze rele l. Ou pa sipoze. Bon dat m chita la, bon m wè si m a rive lakay la. Sa panse cheri. Nòmalman m konprann sa w di a men il sifi ke lè w se gason ou pa ka sèlman vrèman w ap priye Bondye chak tan. Men m priye Bondye non sèlman sa pa ka poko ka reyalize sa fè aske fò m panse a lavi a e non sèlman ou gen madanm lòt semèn ou pral gen pitit. Cheri pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa ok pa bay tèt ou pwoblèm nap priye Bondye epi ou pa konnen kisa li gen poul fè pou nou. Wi je sais, m panse ke Bondye ap, Bondye ka fè yon bgy pou nou men kanmenm antouka nap priye Bondye, nap priye Bondye epi kanmenm lavi a ka chanje pou nou pi devan. Enbyen ok cheri enbyen ann al priye, ou pa sipoze ap panse ann al priye. Priye cheri, janm sot ap panse la, èske Bondye ap tande priyè sa? Cheri, ann al priye Bondye ap tande priyè w yo. Enbyen cheri kòm ou di m pap, m pap dezobeyi w ann ale. Enbyen ok cheri. Bèl bote, vin ba l silvouplè. Ou ka kanpe la. Ou gen lè pe? Non, pa vrèman. Ok. Nan zòn nan la w rete? Wi, nan zòn nan m rete. E ou menm? Pase m pase nan zòn nan. Premye fwa m wè yon zanj konsa. M panse e nan syèl ou soti. Ah bon? M pa sot nan syèl non. M ka poze w kesyon, m pa kwè Bondye fè w a tout matyè ke l fè moun yo non, genlè sa yon farin blan l fè w. E vre? So, depi lè m kwaze avè w la, m santi gen yon efè ki fèt nan mwen. M pa kache di w, m ta renmen posede w, ou pa santi efè a fèt nan ou tou? Oh, e gwo koze? Men w vrèman klere, m ta renmen ou ta briye nan mwen menm tou. Ebyen ok. E di m non, pi devan ou prale? Wi, pi devan m prale. Mwen menm se yon nèg konsa m ye, si m gen yon bagay pou m di yon moun, m tou di li paske si m renmen yon moun fòk m ka di l m renmen. M vrèman renmen w m ta renmen gen w, di m kisa pou m ta fè. Bon, m pa ka di w fè anyen. E poukisa tout enteresant sa yo? Paske m renmen konsa men si m renmen yon moun m di moun nan ke m renmen l bagay sa yo. M pa nan jis pase lòt kote, di ni chemen lòt kote. Si m renmen yon moun m di sa. E poutèt sa w fè tout enteresant sa yo? Mwen pa santi sa non. Mwen pou mwen e sa mwen k parèt paske si mwen si wè depi sou jan m di w la ou fè yon efè nan men m ta renmen gen w. M panse ke ou te ka rann tèt ou yon sakrifis ke ou lage w nan mwen ke w pa regrèt sa man. Ou vrèman tande ti gason. Ou vrèman cute wi. Merci. E kote w prale la? Lakay mwen m prale. E vre? Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. E m ta renmen gen nimewo. Ou ta renmen gen nimewo? Wi, pou nou ta pale menm si. Poukisa bagay sa yo? Pou nou ta pale, pou nou ta kominike, toujou pale, pataje, paske menm si ou ta isit, ou ta nan bout peyi, epi m ta isit, m t ap panse ke li t ap mye pou mwen, paske si n ap pale kòmsi nou te tou prè, m t ap santi m yon lòt jan, e menm jan avèk jan m santi m nan la, paske lè w bò kote m nan la, m santi m vrèman alèz. Ou ka mete nimewo a sou sa mwen? Dakò. Dakò, mèsi. Dakò. M ap rele w. Dakò, pa gen pwoblèm. E ou pa di m kilè m ka rele w non. Ou ka rele m nenpòt lè. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap rele w. E non an kòman li rele? Lanlan. Ok, dakò Lanlan. Dakò, bye. Bòn jounen Lanlan. Pataje. Dakò. Waw! E pa gen jèn jan sou tè sa toujou. Premye fwa m rankontre ti gason an, li soti pou l fè m pèdi tèt mwen. E, antouka, m ba l nimewo m, m panse l ap rele m kanmenm wi. Bon, e pa renmen m pa renmen l non, m oblije fè ti kapris pou l pa wè m twò fasil. Bon, sa m ap fè la, ban m ale. Kèt mesye, ti dam sa yo fòm wi mesye. Fanm nan gon bèl fòm wi mesye. Fòm koka l gen nan men. Mwen menm ki rele menm nan fòm ta debouche koka sa kant menm. Kòm li banm nimewo l. Kòm yo di chemen maleng se boutonnen pafwa. Ak chans m ap gen. E mwen menm kouto m file de bò. M pa ka pa blese moun sa minm. Pase m wè l gen kone pou kana m naje. E naje m pral naje apa. Chèk mesye, jodi a pou mwen se bèl ti piti sa m kwaze la mesye. Men gen jèn jan tou, gen jèn jan nèg la konn pale. Men sou jan m pale a mwen la fè ti je l dòmi. Bon si pat gen moun nan la, li ka menm tonbe devan m nan la. Al byen pase nèt bòs mwen. Avèk fanm sa m pral fè yon djòlè. M pral kale djòlè m la nèt. M pral moutre nèg yo sa k rele mwen an, ki mak machin ke m woule. Bon bagay, bagay nèf. ye? M kontan sa wi. Mwen retire linèt la m ka pale avè w. Gen anpil tan m pa wè w non men. Ah, m pa kontan w menm non, genlè t ap viv lòt bò a, m pa janm wè sa. Genlè Chili w te ye men. Yo sou wè sa isit la la m poste m. A genyen menm mwen ki kontan konsa. Ah, m pa gen anyen non frè m, m pa gen anyen anyen w konnen an. Èske w si menm? W ap eseye yon bagay? M pa p ba w manti, si m te gen yon bagay m t ap di w m gen yon bagay deja. Depi w di m, men mwen kè a trè trè waw. Ah, ou konnen depi pa gen tristès gen lajwa. Bagay sa m di w la. Se sa l ye wi. Epi m p ap rete non, m gen yon bagay m pral regle la, m p ap rete, n ap gentan pale. Ah ben ok, pa gen cho, n ap rekwaze. Epi pandan lari a men m bay yo randevou. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Sa k do pase misye la? Sa misye gen kontan konsa menm? Èske pa kèk bous lajan misye jwenn oubyen kèk ti fanm? Se pa kè nèg yo kontan konsa, kèk fanm k ap news yo. Chaje menm. Se konsa yo ye.